Mezanmi, kòman nou ye? Fò m di n ke nòmalman, bagay sa a deranje m amò, m pa ka ban nou okenn manti. E bagay sa a deranje m amò, lè m di n amò a, m ap dòmi bagay la nan lespri m. Ti dam sa a, I don't know, man. Se kòmsi m ap dòmi e m ap reve sa ap fè ti dam sa pase. Wè m leve maten an la, e wè m vin bò dlo a la. M pral fè yon refleksyon avèk nou la, jounen jodi a. An 2020, kòman yon konpayi tankou Natcom, ou konnen m kite Ayiti kèk jou la, m pa konn tout nèt. Kòman yon konpayi tankou Natcom, tankou m pa konn si Digicel toujou la, m konnen vwa la pa la ankò, pou yon moun rele an Chin, pou al Lachin la, m pa konn konbyen tan w ap pran pou w rive Lachin. La aktyèlman la kote m ye la, minimòm, kòm Texas, pou Florida, m 3 zè tan. Bon, minimòm avèk Ayiti, 4 è tan edmi, 5 è tan. Ayisyen, ki motè k sou nou menm? Èske se motè pou n pa avanse? Èske se motè je wè bouch pe? Pou w ap rele an Chin, lajan l ap koute w, sa ap koute w 10 fwa lajan pou rele an Ayiti. M ap felisite gouvènman an. Menm si tout voum se do, menm si se simagri, gen anpil kote yo te pwomèt kouran, menm si gen ti kote t pa t janm wè yo fè yon ti wè l, daprè sa yo di m, menm si m pa la. Men m ap mande avèk moun ki nan gouvènman sa, si n gen motè moun sou nou, kòman fè pou m ap rele Sendomeng, li koute m mwens kòb pou si m ap rele Ayiti? Oh Lord! Kòman fè si m ap pran yon tikè avyon la m al Sendomeng, tout enkli, li ka koute m 500 dola pou yon semèn? Epi Ayiti ki menm kote avè l, yon tikè Sendomeng ap vann 300 dola, 200 dola. Epi Ayiti, dèfwa l konn nan 1000, 1500, kisa, ki motè k sou nou? Èske se motè pou n pa, pou n ret a moun, pou n pa avanse? Kòman ou konprann ke pou yo kidnape yon moun, pou yo rele lakay moun nan, pou yo mande lajan, epi w ap peye telefòn sa w an Ayiti, moun sa pa ka rele lapolis pou di lapolis men tèl nimewo te rele, menm si yo te jete sim nan aprè. Guys, nou pa mande m koze. Jounen jodi a m Texas, m te avèk doktè a, Jemilson Pierre, Pierre Louis. M pati avèk li, m ale nan yon kazino. Kazino a de kote m ye a, kote n ale, se yon bagay 2 zèdtan edmi kondwi. M gen 3 telefòn nan men m, gen youn nan telefòn yo ki pa gen sim sou li. Men l konekte sou entènèt. Yon jou pli ta, lè m gade m ap chache telefòn nan, m pa wè l. M monte sou entènèt, m al gade location telefòn nan. Google di m dènye kote m te ye a, men kote l pèdi. M pa bezwen konnen. Li di sa fè 19 èdtan li te ouvè la. Doktè a rele nan kazino a. Moun yo kòmanse chache. M pa gen pwoblèm nou kidnape timoun nan. M pa gen pwoblèm nou fin pale avè l, nou jete sim nan. Men zòn dènye kote apèl sa te fèt la, lapolis te sipoze al fouye nan zòn sa yo t ap jwenn li. Li te ka ti sè m. Li gen 22 zan. Li te ka mennaj mwen. Li gen 22 zan. Li te ka kouzin mwen. Li gen 22 zan. Li te ka vwazin mwen. Li gen 22 zan. Men l se yon Ayisyèn. Se menm san k ap koule nan venn nou. Jounen jodi a, ou menm kidnapè ki tiye l la, kòman w santi w? Kòman w al dòmi menm? Oh, I don't know, man. Kòman w al dòmi yon timoun konsa, li te ka prezidan Ayiti tou? Li te ka prezidan. Li te ka yon doktè tou. Imajine ou menm k ap gade m la kounye a, si yo te tiye w a 22 zan, kisa w t ap ye? Imajine yon doktè ak la jounen jodi a ki rich, si yo te tiye l, kisa l t ap ye? Pou n ap di m non peyi, Haïti chérie, e n ap di pou Buzz Benz pou m al nan peyi sa, sa m pral fout fè nan peyi sa? Merd, sa m pral fout fè? On peyi moun nan li parèt bwè w li tire w. E l fin tire w epi, tout moun kriye. Jovenel Moïse, antanke prezidan pou petwèl, ou pa wont? Lè w ap fè tweet, w ap di konsa, oh, oh, m santi m devaste, m se yon pè de fanmi. Yo, m t ap di w fuck you, bro. Si e pitit ou te mouri, e konsa w t ap fè l? Ou santi w devaste? Isit la Ozetazini, Kanada, Lafrans, on krim konsa fèt, e pa sa prezidan an t ap di. Se twit ou ka twit. Se yon ti malèrèz ki mouri. Se yon ti malerèz ki mouri ou ka twit. Kòman nou santi nou? Ou pa wont mwen si m ta prezidan Ayiti bagay sa ap fèt m t ap demisyone. Nou si n santi n fyè. Pandan ke n ap kidnape pitit malerèz pòv n ap tiye konsa. M pa wè boujwazi sal sa yo Ayiti ki bloke Ayiti, ki fè moun pa ka al envesti an Ayiti a. Pitit yo pa mouri. Boulos pitit ou pa mouri. Apèd pitit ou pa mouri. Ban m non ankò non. Minis yo pitit nou pa mouri konsa. Senatè yo, depite pitit nou pa mouri. Men jounen jodi a se yon malere, yon malerèz daprè sa m aprann ke manman l mouri nan 12 janvye. Ki pèdi lavi l, yon timoun ki pa, m pa wè mete foto k ap di fè wana mache pou li. M pa wè mete foto k ap di kote plezi an ye se la l prale. Foto m wè, m wè ti foto l avèk ti inifòm li sou li. Se yon malerèz ki kwè nan yon demen miyò. Se yon malerèz ki te vle yon moun. Men ou menm kidnapè ki tiye l la, kòman w santi w? Ou menm kounye a ki se yon polisye, kòman w santi w? Kòman ou konprann ke kounye a mwen menm la m Etazini, ke m te Etazini, m Kanada, m pa peye, se kòmsi m pa peye menm kòb la m peye pou telefòn mwen. E tandiske, Etazini se anviwon inèdtan, inèdtan edmi li ye wi, de vòl de Ayiti. Pou al Ayiti, poukisa yo chaje w plis? Pou sa teknoloji a an Ayiti, entènèt lan pa bon. Nou tout, nou tout mare djòl nou, nou pa di anyen. Kòman ou konprann ke yon nèg ou di m ou se prezidan, ou se minis, ou se chèf peyi m, pou yon konpayi rantre, li vin fè sa l vle nan peyi an, yo chaje moun sa yo vle, sèvis lan pa bon, anyen pa di. Au Canada, il y a ce qu'on appelle le droit des consommateurs. Si yon nèg ap ban m sèvis la, telefòn sa la, l pa vle, sinyal la pa bon, gen pwoblèm, gon kote m ale, y ap di moun nan, you know what? Bat mouda w. M te Sendomeng, gon moun ki t ap di m ke gon konpayi telefòn dominiken yo mande l, you know what, swa w chanje sèvis la, oswa w bat mouda w ale. Nou menm nou gen motè reta moun. Depi blan je vèt li parèt devan nou, nou rete la n ap gade l. Kòm ou konprann ke pou ti dam sa, papa l gen yon telefòn kanmenm, menm si l pa t gen kat sou li. Kòman fè yo kidnape, imajine w kounye a, yo kidnape pitit mwen, pou yo rele m nan yon nimewo telefòn pou m pa ka rele konpayi an. Pou m pa ka rele telefòn, konpayi telefòn nan, pou m pa ka rele lapolis pou m di, hey, men nimewo ki te rele m nan. Isit, y a ce qu'on appelle IP address. Moun ki fò nan teknoloji yo konn sa. IP address. Kote m ap pale kounye a la a, si gouvènman ameriken an bezwen m, l ap jwenn mwen. Si gouvènman Kanada bezwen m, l ap jwenn mwen. Si Lafrans bezwen bòz mwen, sa k telefòn ki nan men m nan la, m garanti w, l ap jwenn mwen. Men Ayiti, kisa Ayiti fè nou mesye? M ta renmen konn kisa Ayiti fè nou. Polisye yo nou pa wont? Nou gen pitit tou wi mesye. Yèswa gen yon fanm ou fèk sot fè bagay avèl la, ti pitit sa tou. Ou te ka, li te ka avèw tou menn. M ta renmen konnen, lè yon nèg kanpe lap di je suis le chef d'Etat d'Haïti. Yow! Ki mo tèt sou ou Jovenel Moïse? Ki mo tèt sou ou? Èske se yon motè pou rete sòt? Èske se yon motè pou n pa avanse? Pou w kanpe la kounye a antanke prezidan olye w te tweet, se pou w rele konpayi telefòn sa a pou di hey, si nou pa ka ban m lokasyon timoun sa a, kite peyi a. Nou bezwen pou n fè yon revolisyon. Yon lòt bagay. Yon lòt bagay. Olye n ap pran, n ap pataje bagay sa a, kòman n santi nou? La, èske se like view n ap chèche? Ou si yon timoun konsa k fin mouri? I got a daughter. M gen yon tifi ki gen 11 an. Yè l rele m nan telefòn. Waw! M wè l vin pi bèl. M di, oh daddy, m di, hey, daddy loves you. M di, ou vrèman bèl. Men, papa timoun sa a ki gen 22 zan an, li ta renmen di pitit li sa tou. Wow! Si w poko papa, it's diferan. Mwen menm chak tan tifi m nan di m, Daddy, I want some pizza. M kontan! Kounye a pou m ta gade, pou m ta wè nèg ap kidnape, n ap mande m tounen nan peyi sa a. Nou menm medya machann mikwo, kisa n fè? Pou fè buzz? Nou pap janm wè Boss Bens ta gen kè pou l ap poste foto tifi sa sou paj li. M ap pale. Jovenel Moïse, minis yo, mesye nou pa ensilte? Kanada te pran plis ke 20 mil siryen. Se bon dlo konsa yo te ye. Yo wè siryen ap kite peyi yo. Kite pou mizè. Epi gon ti pitit ki mouri, yon timoun ki gen petèt 5 an l mouri. Premye minis kanadyen an, Justin Trudeau, santi li devaste. Tout gouvènman, yo di n ap bay moun sa yo rezidans. Nou menm Ayiti, lè kòmsi yon bagay konsa rive, nou tout nèt fè bòz, epi aprè, Jovenel Moïse, si m te ou, m t ap kite peyi sa a wi mwen menm. Ou pa ka dirije, kite l. Kòman fè yon konpayi telefòn pa ka an 2020 di ki kote, nan ki geto, nan ki zòn yo jete sim nan? Hey, isit o Kanada, Etazini, menm nèg k ap fè teknoloji an, gen lòt moun k ap detounen teknoloji a wi. Men kòman nou santi nou? Si w pa gen pitit, ou gen yon sè. Si w pa gen pitit, ou gen yon ti mennaj, ou gen yon kouzin. Kòman w santi w? Sa vle di w kanpe devan yon telefòn, nou fin fè milyon kraze yon peyi. Epi kounye a la, l ap di, oh, je me suis, je me sens attristé, attristé de hell! Mon oeil! Li lè li tan pou n konprann ke konpayi telefòn sa yo sou pa ka itil peyi an, ke yo kite peyi a! Lapolis nasyonal, si n pa ka fè travay nou kite l. Jounen jodi an la, lajan pa ka ede papa timoun sa. Imajine w fèmen zye w pou 2 segond, pou imajine w kounye a y ap vyole ti pitit sa. Imajine w fèmen zye w pou 2 segond, k ap di pa fè m sa, pa tiye m. Imajine w l ap di kounye a m fin lekòl, ban m chans. Oh shit man. Ki motè t sou nou? Menm jan motè k pou detwi a, gen motè tou pou avanse. M ta renmen konnen. Sensèman wè m leve la, m poko manje anyen. Men bagay la ap domine m, domine m ap di what the fuck? Sa k ap pase nan peyi sa? Kounye yon prezidan sa l ka fè? Olye ke li di you know what? M ap sispann konpayi telefòn sa yo toutotan ke, hey, se konpayi yo, se lapolis. Nou pa di anyen. Kòmsi tout, nou santi nou fyè la kounye a. Kòmsi, oh, pa gen pwoblèm. Si n te moun, si djaz sa yo te moun, si animatè sa yo te moun, si radyo nan kapital sa yo te moun, Patrick Monsignac, si m te ou, m t ap sispann tout, tout, tout pwogram nèt wi nan radyo m yo. Patrick Monsignac, m toujou felisite w paske ou se yon Ayisyen ki se modèl Ayisyen, modèl jenès la. Men kisa nou fè, mesye? Patrick Monsignac, si se pitit fi w sa te rive, èske tout radyo t gen la kounye a ou pa t ap fèmen yo? Men ann fè yon bagay. Animatè k ap bay bandi pale yo. Animatè k ap ouvè mikwo n bay bandi pale. Kòman nou santi nou antanke moun? Si m te nou, m t ap sispann tout emisyon wi. Ou pa wè sa n fè nou, se yon fyète pou nou, pou n pran bandi, n ap filme yo, epi n ap mete yo sou rezo sosyo pou like, pou view. Guys, Ayiti ap fini nan men nou la. Nou pa pran konsyans, Ayiti ap fini nan men nou la. Mwen menm Bòs vin di nou, Ayiti ap fini nan men nou la. An sa vle di ka pandan weekend sa la gen bal ki te jwe. Gen fèt ki te fèt. Pandan ke timoun sa yo fin tiye l konsa. Gen fèt ki te fèt. Sa vle di, tout ba te ouvri. Restoran te ouvri. Ou menm polis nasyonal. Nou t ap fonksyone? Guys, mete nou nan plas timoun sa kounye a. Pou m ta wè mwen menm Bòs Benz 2 zye m fèmen. Men m ap di silvouplè pa tiye m ban m chans. Nou ta sipoze revòlte. Nou gen yon lòt motè sou nou, yon motè pou nou tout voum se do. Sa di kounye a m fyè pou m ap di m se Ayisyen. Ayiti pa m nan diferan. What the fuck Ayiti pa m nan diferan? Ayiti pa m nan diferan. Kounye a mwen menm Boss Benz pou m ta ap di Ayiti pa m nan diferan. Ayiti sa a diferan. An nou pran konsyans. An nou pran konsyans. Jovenel Moïse si m te ou jounen jodi a m pa t ap al nan palè nasyonal non. Si m te ou m t ap mande pou nou fè yon semèn dèy. Yon semèn tout moun ap priye pou nou mande padon. Muscadin André, si m te ou, m t ap mande tout peyi an nèt wi an ale an al priye wi. Pandan ke kounye a gen moun k ap kriye, pandan ke n ap wè krim atwòs sa yo, epi nou still ap fonksyone pou n manje. Guys, nou tout ap mouri. Nou tout ap mouri, ann pran konsyans. Ann mande padon. Ann mande padon pou sa n fè. Ou menm ki tiye ti jèn sa. Ou menm ki pral tiye yon lòt. Mande padon. Nou tout ap mouri. Ke m mouri jodi a. Ke m mouri nan 5 an, 10 an. Nou tout ap pase. Guys, Ayiti bloke paske nou pa prè pou nou mande padon. M swete ke nou konprann sa. Ayiti, se tris. Jovenel Moïse, si m te ou, m t ap envite pèp la. Ann al met ajenou. Polis nasyonal yo, m t ap di ann al met ajenou. Mizisyen yo, m t ap kanpe tout bal. Ou konn pou sa m t ap kanpe l? Jounen jodi a, ti fi m nan m renmen anpil la, bèl pitit fi m nan. Si l ta tonbe, l ta mouri konsa, konsa m t ap santi m. Ou menm k ap chante, ou menm ki pwograme bal, gon pwoblèm, an nou chache solisyon an. Li pa ka fèt konsa. Konpayi telefòn sa yo, si m te nou menm m t ap shut down tout bagay. Paske nou enkapab. Lè yon moun ou pa ka jere antanke papa, ou bay kle a. Jovenel Moïse, si w pa ka jere peyi an, bay kle a. Ti jèn sa a, se yon fanm li ye. Ti jèn sa, se yon manman l t ap ye. Se yon sè, se yon kouzin. Ann pran konsyans. Ou menm k ap pataje foto l, ou menm k ap pataje videyo l, pa fè sa. Sa fè paran yo mal. M pa konn paran yo, men m ap imajine m mete m nan plas yo. Si m ta gen pwòp pitit mwen kounye a m ta wè, m ap gad pitit mwen kounye a y ap pataje l konsa, sa fè yo mal. Sa p ap sèvi nan anyen. An nou pran konsyans. Ann konsyantize n. Kounye a la ou pral di m tout va bien. Non! There is something wrong. M di w m ap dòmi, m pa ka dòmi. M ap reveye, m ap kòmsi m di, wow, what? Sa k pase la a? E kounye a ou di m gen bal ki pral jwe la a toujou? Gen kafe, gen. Si se Etazini sa rive yo moutre bagay sa konsa la, yo t ap shut down yon bon kote bagay nan peyi kote bout sa fèt la wi. M swete n pran konsyans. Pran konsyans guys. Pran konsyans. Jounen jodi a se yon pitit malèrèz. Si l te pitit Meuse, Brandt, Vob. Si te pitit moun sa yo, l pa t ap pase konsa. Jovenel Moïse. E pa chita ap fè tweet, tweet ap tweete. Bagay sa yo pa pitit peyi anyen menn. Pran konsyans. Mande pèp la pou l met ajenou, pou n mande padon. E fò n mande padon pou zansèt nou sa yo te fè. E lapolis nasyonal, fè travay ou. Chèf polis la, si e pitit fi w, si e yon sè w, si yon kouzin ou, ou ta wè yo fin vyole l, yo lage l sou yon pil fatra, kòman ou t ap santi w? Antouka guys, m swete n konprann. M swete n konprann. Papa sa k pèdi pitit sa, kòm yo di manman l mouri, pa gen anyen t ka ba li l. Mwen m se sèl bagay m pa jwe avè l. Pitit mwen. Pitit mwen, imajine w 2 segond avan ti dam sa a mouri. Fèmen zye w. Fèmen zye w. Avan l mouri, imajine w sa l di. Sa l di. Sa l di. On peyi mezanmi se sèl peyi on nèg parèt yo rande rale zam ou pow! Ou tire moun nan epi that's it. E n ap mande m pou vin ladann? Non pa m se Jean M. Benz Boss Benz. M renmen nou anpil. Nou p ap di nou rete pozitif. M salye chak moun ki pral pataje sa. Ou menm bandi, avan m ale m ap pale avè w bandi. Lè w tiye yon moun, ou tiye yon jenn fanm, yon jenn gason. Imajine w si w ta nan plas li. Imajine w. Ou menm bandi ki tiye ti dam sa a, m ap pale avè w kounye a. Èske ou t ap kontan pou yo fè pitit ou sa? Ou menm bandi an kounye a, pataje l pou l ka wè. E m si w ap wè l. Ou menm ki tiye l kounye a, menm si w te sou, w te fou. Kòman konsyans ou dòmi menm? Èske w santi w anfòm? Èske w santi w lejè? Ou menm bandi t fè sa, si yo t ap tiye manman w, ou t ap dakò? Si w ta gen mennaj ou madanm ou, ou t ap dakò? Men poukisa w fè l sa? Èske konsyans ou anpè menn? Ou menm bandi t fè sa, kòman w santi w? Lè w tiye yon moun, èske w santi w anfòm? Èske w pa kwè gen yon Bondye ki pral poze w kesyon? Bandi an m ap pale avè w kounye a, m konnen w ap gade. Pataje plis pou l ka wè. Ou menm ki gen yon moun ou kidnape kounye a la, poukisa w kidnape l? Pou lajan? Men w ap mouri kite lajan an menn. Se pousyè w ye, ou fèt nan pousyè, w ap tounen nan pousyè. Poukisa w ap fè sa? Gen yon bann fason ou ka fè pou w fè kòb. Poukisa? Ou menm kounye a ki chèf an Ayiti, Jovenel Moïse, minis yo, kòman n santi nou? A ki kouraj kounye a n ap pale, bon, je suis le président d'Haïti, je suis le ministre XY. Ou menm polisye, ou pa janm santi ke ou pa fè travay ou? Mwen m toujou di yon moun sa, pa gen pwoblèm Etazini, Kanada, Lafrans, nan gwo peyi sa yo, ou ka tiye yon moun, men l ap jwenn jistis li menn. W ap fè yon 25 an prizon. La Texas, ou fè yon moun yon bagay konsa, y ap mete w sou yon chèz elektrik wi. Sa vle di y ap tiye w menm wi. Nan vil sa a la, ou tiye yon moun, y ap tiye w. Èske Ayiti ka avanse konsa? Ou menm boujwa, ou fyè, w ap mache sou fatra sal konsa. Ou menm machann mikwo, jounalis sa yo, ki vann konsyans nou, pou n ap di peyi an bon, k ap di moun al vote pou 1000 goud. Kòman nou santi nou, mesye? Ki mo tèt sou nou? Ki mo tèt sou nou? Kounye a pou m ta gade, pou m ta wè, mesye! Pou pitit fi m nan la pou m ta gade pou m wè yon nèg kidnape l, vyole l, tiye l. O Jezi! Ou t ap tiye m tou wi. Pou m ta gade m ta wè m gen sè m, m gen manman m, m gen kouzin mwen, m gen mennaj mwen, m ta gen madanm mwen. Pou yon vagabon kidnape l pou m ta konnen kote w ye. O Lòd! M t ap resi fè krim nan vi m wi. Sa pa fè w mal? Se fanm ou ye men ou gen yon kouzin, ou gen yon sè, ou gen yon manman wi. Ou menm ki tiye l la, se yon loray ki kale w. Kòman w santi w? Bondye wè w. Avan w fè mal, ou ka repanti kounye a. Menm jan doktè a te di, ou gen 30 jou pou al pot tèt ou ale. 30 jou. 30 jou pot tèt ou ale. E si w ap deside tiye tèt ou, se chwa pa w paske w tiye l, ekri yon lèt, fè yon videyo, fè yon voice pou lòt bandi ki pral pi devan fè bagay sa yo pou yo pran konsyans. Ou ka tiye tèt ou. Ou ka fè sa w vle. Se ou menm ki mèt tèt ou, ou ka tiye l a pa de Bondye. Men sispann fè moun mal. Ann pran konsyans. An 2020 sa a, nou pa konprann? Nou pa wè Etazini, Kanada pa okipe nou? Lafrans pa okipe nou? Yo kontan, yo renmen sa, paske yo wè nou yon bann pèp baba. M pa janm wè yon blan k ap boule kawotchou an Ayiti non mwen. M pa janm kwè yon kidnaping fèt se yon blan ki parèt avèk zam li kidnape. Se nou menm ki pwòp tèt nou n ap detwi tèt nou. Kounye a m pral fyè ke m se yon animatè, m ap pale de djaz, ki djaz ki t ap mennen, kiyès ki ap byen fè l, kisa k ap byen mennen, epi kounye a la, sa ap fèt, bagay konsa ap pase nan peyi a. Kounye a m pral di ki djaz ki te byen jwe wikenn nan. M pral di ki djaz ki pral jwe, poukisa, paske yo ban m 200 dola m fè pwomosyon. E tandiske ou gen yon mikwo nan men w, ou ka pale ak pèp la pou l tande w. Le pouvoir de la parole. Animatè yo, èske n fè travay nou? Jounen jodi a, si Jezi ta vini, li ta poze n kesyon, ou menm ki enfliyan sou rezo sosyo a, apa de pale moun k ap fè zen, èske w antre nan konsyans moun yo pou di pa fè sa? Non pa m se Joam J. Benz, Boss Benz. Mèsi a 3700 moun ki t ap gade m yo. Pa bliye ke bagay sa yo powerful. Tout sa k rive Bondye konn poukisa. Li pataje sa o maksimòm pou l antre nan konsyans moun yo paske sa wè m di yo la Bondye vle m di l. Bondye vle m pale avèk nasyon an. Bondye vle m pale avèk pèp la pou n pran konsyans paske nou gen twòp moun ki p ap regle anyen. Yo gen like, yo gen view, yo gen moun k ap gade yo. Sa y ap fè se zen y ap jere. Se bagay 20 dola y ap jere. Men Bondye vle chanje Ayiti. Pandan Bondye vle chanje Ayiti a, ou menm k ap tande m nan pran konsyans. Sispann si w te gen yon zam nan men w pou al tiye frè w, poze tèt ou kesyon why? Labib di, Dieu sait, il sait de quoi nous sommes formés. Bondye konnen si bouch ou fann fò l manje. Ou pa oblije ap tiye moun, ou pa oblije ap fè moun mal pou w avanse. At the end of the day bro, w ap mouri kanmenm man. Sista, you gonna die bro. W ap mouri, ou p ap viv. Ou pa ka viv 200 zan. M gen grann mwen t mouri la, l mouri a 100 konbyen tan. W ap mouri kanmenm. E lè w mouri, si w rive devan Jezi, l poze w kesyon, sa w ap fè? Ou menm ki gen pouvwa, m anpil moun ap gade w, sispann ap panse pou 20 dola sèlman ou gen pouvwa pou pale ak pèp la. Pèp la pa gen edikasyon. E youn nan bagay m toujou di, nenpòt moun ki pral prezidan an Ayiti, gen yon moun ki te poze m yon kesyon sou Instagram nan, li di m, Boss Ben, si w ta prezidan Ayiti, sa w t ap fè? Premye bagay, kòm m p ap janm prezidan Ayiti, men premye bagay m t ap fè, m t ap envesti nan edikasyon. Lè m di edikasyon, w konn kisa l ye? M t ap, e pa edikasyon di moun yo li non, non. M t ap fè yo konnen ke gade la a, poukisa la a pwòp konsa a? Gade yon kote. Poukisa l pa gen fatra atè a la a? Se paske pèp la konnen la a, li pa dwe jete fatra. Si yo wè w jete fatra la a, y ap ba w tikè. Menm si w te envesti 50 trilyon an Ayiti, 50 bilyon, 50 milya nan yon kote, gade la a. Sa se pèp la konnen l pa dwe jete fatra atè a la a. Sa di yo moutre yo ke yo edikasyon e pa konn li non. Gon diferans wi. Gon diferans ant konn li epi lè w edike. A di ke poukisa lè w an Ayiti, olye moun nan jete fatra a nan yon bagay, li fout jete fatra a atè a. Men kote pou jete fatra a wi. Li al pa jete l, li jete l atè a. Kòm ou konprann ke m te avèk doktè a, avèk Marc, epi nou gen pipi ki kenbe nou, men nou se Ayiti la, nou t ap annik pake machin nan, nou rale Golden Bear nou la, fistibal nou la, nou tire l atè a, n pipi. Men non, n ap chache yon gas station, nou chache yon restoran, nou konnen nou pa ka pipi nan lari a. Se sa k rele edikasyon. Pèp la, e pa manje sèlman l bezwen, l bezwen pou edike, pou l konprann ke hey, an 2020 ou pa ka ap tiye frè w pou kisa la menm. Poukisa? Lè w kidnape yon moun, se lajan w mande. Ou pa ka tiye l. Poukisa w tiye l? Si, si, se, moun ki, moun ki tiye moun, se, se, se vòlè, asasen. Kidnape, ou pa kidnape moun nan objektif la pou tiye l. Se pou mande kòb epi moun sa yo n ap kidnape. Antouka, guys, m renmen nou anpil. Ann rete pozitif. E mèsi a chak moun ki t ap tande. E kòm di mesaj la Bondye te vle m bay li, m bay li. Ou menm, ou gen pou devwa si w tande l ou pa pataje l, pa gen gade w. Paske kòm m di w, m t ap dòmi la, m pa ka dòmi paske m santi ke m te dwe pale ak kidnapè sa yo, m te dwe pale avèk chèf sa yo. Mesye, achte 20 dola wont. Mesye, nan mo tèt sou nou an, achte 1000 goud wont pou nou pa, pou nou wont ke nou se Ayisyen, pou nou wont jan peyi sa ap dirije a, pou nou wont. Konpayi telefòn sa yo. Fò nou wont mesye. Lè nou pran lajan moun yo. Nan wè, moun nan la Miami, l ap rele la Ayiti. Nou fè l peye plis kòb mesye. Li peye nou pa ba l sèvis. Fò nou wont mesye. Kòman nou dòmi menn? Nou pa gen fout fanmi menn. Prezidan, senatè, depite, fò nou fout wont. Nou fè 50 pati politik. Ayiti pa gen pwoblèm pati politik, li gen pwoblèm moun pou nou pran konsyans ale. Non pa m se Jérôme G. Benz, Boss Benz. Ou pa, Jezi pi fò. Bye.